Kowonaviris, konfinman. Nou tout, ke l te ann Ayiti, ke l te aletranje, n ap fè fas a yon maladi, n ap fè fas a yon viris ki kenbe nou ann otaj. E nan tout egzistans mwen pèsonèlman, se pou premye fwa mwen konfine, oudimwens mwen nan prizon, mwen fèmen lakay mwen akoz de yon maladi. E m panse se pa sèlman mwen menm ki aktyèlman nan sitiyasyon sa a. M panse ke gen anpil moun, oudimwens tout moun nan lemonn antye, nan sitiyasyon kote ke yo fèmen lakay yo, yo pa ka sòti akoz de viris la k ap ravaje lemonn ki se kovid 19, ke le pli souvan yo rele kowona. E pandan nou tout fèmen an, m panse ke youn nan bagay ki komen, se kesyon strès. M panse nou tout strese. Pa vrèman gon moun ki pa strese. Byen petèt ke gon moun ki jere strès li pi byen pase yon lòt. Gon moun ki fè yon bagay ki apeze l pi byen pase yon lòt. Men youn nan bagay ki sur e sèten se ke nou tout strese. Men youn nan reflèks ke tout moun genyen, oudimwens majorite moun genyen, se apitwaye yo sou sa k ap fèt la, oudimwens ret fokis prèske a 80, 90 pousan sou sa k ap fèt la. Ce qui est, sa s on erè, sa s on gwo erè li ye. Sitou pou moun ki avan kovid 19 te ap travay sou yon pwojè oudimwens te gen yon objektif kèlkonk. M vini pou m di nou ke kovid 19 pa konn bloke moun ki gen objektif, oudimwens maladi pa ka bloke moun ki gen objektif. Konfinman sa pa ka bloke ou menm ki gen objektif. E sa k fè m te di fokis sou maladi an a 80, 90 pousan s on erè, se paske sa w bay lespri an, se li l ap nouri. Si w ba l on bagay ki sijè a strès, w ap strese. Si w ap nouri de panse ki negatif, swa maladi an p ap kanpe, oudimwens anpil moun pral mouri, eksetera, èske m p ap ka mouri? L ap eveye de choz negatif, l ap vin ba w on konsekans, l ap ba w on konsekans. Tout panse negatif ou pozitif toujou gen on konsekans. Si w se panse an negatif, l ap gen on konsekans negatif. Si panse an pozitif, l ap gen on konsekans pozitif. Men, m vin pou m di nou ke atravè kovid 19, atravè kowona, gen yon bon kote. E m panse ke si n pa vrèman gen konsyans de bon kote a, nou p ap ka viv li. Kovid 19 se yon opòtinite. M di kovid 19 se yon opòtinite. Poukisa l se yon opòtinite? Se paske, kòm je dis toujours, e kòm anpil lòt moun di l, nan chak pwoblèm gen yon opòtinite. Chak pwoblèm kache nivo dopòtinite pa l. E kovid 19 etan yon pwoblèm ki mondyal, li gen yon opòtinite ki kache dèyè l. Men fò nou dakò pou nou swiv yon chemen pou nou ka arive avèk konsyans ke vrèman vre kovid 19 li kache yon opòtinite. Premyèman, ki opòtinite kovid 19 kache? Premyèman, kòm etan yon pèt de tan ki, m ka di, nòmalman, kovid 19 li fè nou pèdi anpil tan, men kovid 19 fè nou reyalize ke nou gen anpil tan tou. E m panse ke pandan ke nou tout lakay nou, pandan ke tout moun lakay yo, tout moun konfine, sa se yon tan lib. Yon tan lib kote ki ba w posiblite pou travay sou de pwojè ke w te genyen. E m garanti gen anpil moun ki te ka reyalize anpil bagay oparavan, oudimwens avan kowonaviris la, men se paske li toujou ap di ke l pa gen tan. Kowonaviris lan vini avèk tan. Kowonaviris lan li ba w yon lòt opòtinite. Li ba w yon chans pou fè sa w pa t gen tan pou fè. E m garanti w ke aprè kowonaviris la, moun ki pral sanse, oudimwens moun ki nan moman an la, dizon byen, swa k ap pi byen pase, oudimwens k ap fè pi bon bagay la, se moun ki kòmanse travay pou aprè kowonaviris. Paske vle ou pa, ap gen yon aprè kowonaviris. E si tan kowonaviris sa, tan konfinman sa, ou te itilize l a bon esyan, aprè kowonaviris lan ap yon tan ki, dizon, ki friktye pou ou. L ap ba w yon rezilta ki pozitif. Men si w te kenbe tan sa, ou ou te kite tan sa ale, ou te gaspiye l, m garanti w ke aprè kowonaviris lan, ap gen anpil rezilta ki negatif. Paske, dizon byen ke gon maladi ki la, ou konfine, ou alenteryè, men youn nan bagay ki si, se ke tan an pa bloke. Ou toujou gen objektif ou yo, aktivite w yo kanpe, tout bagay ou kanpe, lekòl kanpe, travay kanpe, eksetera. Men èske tan kanpe? Tan li menm li pa kanpe, tan toujou ap kontinye. Alò, opòtinite ke w genyen, ou gen tan. Ou gen le tan pou jere sa w gen pou w jere. Ou gen tan pou eseye jere pwojè ke w te gen avan kowonaviris. E ou gen tan pou prepare pwojè pou aprè kowonaviris. Ann pa fokis, ann pa mete plis fokis sou kowonaviris, men dizon byen fokis, ann fokis sou opòtinite, sou tan sa a ke kowonaviris ofri nou pou n reyalize anpil bagay.